Hello guys, kòman nou ye? Se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la. Si ou menm se premye fwa wap gade videyo nou, mèsi a chak grenn nan nou ki toujou like, kòmante e ki toujou pataje ti videyo nou, ok? Jodi an nou nan kwizin, ok, jan nou wè a, nou pral fè yon ti manje, m di ann fè ti manje ansanm avèk nou. Donk sa m genyen, m gen kèk vejetab ki soti nan jaden nou yè. Donk, m pa konnen, m vle kwit yo. Donk, nou pral fè manje ansanm avèk m, m poko konn sa m pral fè a. Men nou pral fè manje. Sèlman m konnen m gen vyann bèf, m deja lave vyann mwen, m ap marinen l ansanm avèk nou, epi pou nou fè ti manje nou, ok? Donk, m swete nou apresye. Alright, ann ale. Pou m di nou zanmi m yo, vyann mwen li deja lave hors caméra, ok? Pou m marinen li, m ap itilize epis jan nou wè a, epi mwen gen epis seche sa yo tou ki se lay, pwav, paprika, sèl, turmeric, pèsi, epi Dash seasoning, ok? Epi mwen pral melanje tout bagay. Ey, bòl sa cheri m yo, li soti nan Priority Chef, ok? Priority Chef ki te voye bòl sa pou mwen. M vrèman renmen yo. Yo fin marinen vyann nan, ou annik kouvri li, epi ou gen dwa mete vyann ou marinen nan jodi pou demen, epi ou kouvri yo, ok? Yeah. Ok cheri m yo, la mwen fin koupe tout vejetab mwen yo m ap mete. Mwen deside swe vyann nan nan yon sans, kite l fè yon bouyi, paske se pa yon vyann ki pran anpil tan, jan m di nou an, se yon filet de bœuf, ok? Epi la, li prèske sanse kwit, epi vejetab yo, yo pa pran tan pou yo kwit, se kòmsi mwen pral sote yo. Epi kawòt la sèlman ki ka pran yon ti tan pou l kwit, men mwen koupe l trè fen, donk li p ap pwoblèm, ok? Epi la, mwen ajoute tout vejetab yo, mwen si ke m melanje tout bagay, epi mwen pral ajiste gou an, m ap mete lòt epis ke m sanse ke li merite pou gou, ok? Epi la, ti diri m deja ap toufe, mwen ajoute yon ti dlo tou piti paske mwen pral kite l fè yon ti bouyi ankò tou piti. Epi la, nou kapab di manje nou prèske. La zanmi m yo, mwen mete yon ti asid ladan pou m te kapab plis elve gou an. Epi se konsa m kite l mijote, epi se konsa rezilta final la tou te ye nan sa nou wè ki blanch yo, se kèlke grenn de sezam mwen simen sou li, ok, sou pla pa m nan. Epi vwala, se konsa ti manje a te byen bon, byen bon nan bouch, ok. La mwen t ap teste e tout bagay te vrèman tender. Vyann nan te byen kwit, li pa di ditou, epi vejetab yo tou, yo te vrèman bon, mwen te byen pase, ok. Donk, m swete nou te apresye. Pa bliye like, kòmante, abone si ou menm ou poko fè sa. À la prochaine, bye!